Antouka, koze reouvèti mache sa a, l aprann nou anpil bagay wi. Yon bò, nou ta ka poze tèt nou kesyon, pouki otorite ayisyen yo pran desizyon sa a rapid vit konsa? Yo pa t ka fon ti tann toujou? Èske se ti machann ayisyen yo ap defann vrèman, oswa yo gen lòt bagay y ap defann? Èske si se Ayiti te gen tout moun sa ki enfekte pa kowonaviris, Sendomeng t ap dakò relouvri mache l pou Ayisyen vin achte? Antouka, rapwoche nou, nou pral fè yon ti analiz avè w nan videyo sa. Bonjou, bonswa, depandaman de lè w gad videyo sa, se Ricky Haiti k antre lakay ou, Ricky Haiti, gran fanmi an, platfòm pa w la. Pou ou menm ki pa konnen, Ricky Haiti se yon platfòm ke nou kreye espesyalman pou ou menm, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etank Ayisyen. Kèlkeswa kote aktyalite a ye a, depi l konsène w etank Ayisyen, n ap pote l pou ou paske nou se je w kote pye w pa ka rive. Nou p ap janm sispann remèsye w pou lanmou ak konfyans ke w plase nan nou menm. E si w poko abòne, men fason w kapab fè sa. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, peze tout pou w kapab toujou resevwa notifikasyon videyo nou yo. Otomatikman, ou fè pati de gran fanmi sa a ki se Ricky Haiti. Ann al nan videyo a non, nou pral fè yon ti analiz avè w. Si Sendomeng ak Ayiti se 2 ekip foutbòl, nou ta kapab di se youn nan ra fwa ke Ayiti te gen posesyon balon an. Boul la te nan pye Ayiti, li te gen posiblite pou l fè bèl pas, pou l fè bèl drib e menm arive bay Sendomeng gòl. Men kisa otorite ayisyen yo fè ak boul sa? Èske yo pa bay tèt yo gòl? Oswa, èske yo voye boul la an touch oubyen yo voye l an kònè? Desizyon ke otorite ayisyen yo te pran pou kanpe tèt pou tèt a Sendomeng, pou kanpe dan bang, se youn nan desizyon ki te fè tout rakwen kèlkeswa kote w pase, Ayisyen yo te kontan. Menm nan kòmantè nan videyo Ricky Haiti yo, tout Ayisyen t ap eksprime kè kontan yo, yo pa t ezite eksprime jwa k t ap debòde nan kè yo, yo fè konnen pou yon fwa otorite ayisyen yo panse avèk ti pèp la. E bò kote Sendomeng li menm, se te panik total, kapital, tout sektè nan Sendomeng lan t ap pale sou desizyon sa ke otorite ayisyen yo pran, tout jounal nan Sendomeng se yon sèl koze ki ap pale, sa k ap pase Ayiti konsa, poukisa ke yo pa ka kite machandiz k ap sot Sendomeng yo antre ann Ayiti, jiska kilè desizyon sa ap kenbe? Men, gen lòt Dominiken ki te fè konnen tou, a, Ayisyen yo se ti grangou ke yo ye, Ayisyen yo p ap pwodui anyen lakay yo, yo ba yo yon semèn pou yo retounen sou desizyon sa ke Ayiti te pran pou pa kite machandiz k ap sot Sendomeng rantre ann Ayiti. Ebyen, malerezman, otorite ayisyen yo, yo bay Sendomeng rezon wi. E yon lòt fwa ankò, jan Sendomeng toujou ap mennen sou Ayiti a, Sendomeng, yo bay Ayiti gòl wi. Oubyen n ta kapab di, otorite ayisyen yo, yo bay tèt yo gòl, yo bay peyi an gòl. Lè ke yo ta pral retounen sou desizyon sa ke yo te pran an, e jan ke n te tande majistra Wanament la te di l nan videyo yè a, yo santi yo kontan pou ke yo chita nan reyinyon avèk otorite dominiken yo, yo te diskite tèt pou tèt e yo retounen sou desizyon sa a, kidonk mache a, yo kapab refonksyone kòrèkteman. Youn nan kesyon ke n ta kapab poze, e ou menm ou ka vin reponn ansanm avèk nou nan kòmantè, se poukisa 2 peyi ki pataje yon zile, youn ap byen pase bò kote pa l, youn ap fè dè milyon de dola ameriken chak ane nan ekspòtasyon, epi lòt la, li gen nesesite pou l pral achte bagay lakay vwazen. E kisa ou pral achte a atò? Ze? Ze k pa menm de kalite non. Ze dominiken p ap menm konsome non. Mesye oo, pou valè fanm, gason ayisyen k gen kouraj, fòs, volonte pou travay men k manke kapasite, pou valè fanm ki ta ka gen kapasite pou fè elvaj poul, kabrit, bèf, men ki pa gen mwayen ekonomik, jouskilè? Jouskilè Ayiti p ap gen nesesite pou al achte lakay vwazen? Jiskilè? Jiskilè pèp ayisyen an p ap twouve l nan nesesite pou l travèse, pase mizè, pou vin achte bagay ki pa menm konsekan non? An ouvè parantèz, Ricky Haiti pa kont enpòtasyon non. Prèske tout peyi nan mond lan fè enpòtasyon. Prèske tout peyi. Etazini, la plus grande puissance du monde, li fè enpòtasyon. Li achte nan men Sendomeng. Men nou menm nan Ricky Haiti, n ap fon imajinasyon, n ap fè panse nou travay. Ki bagay posib Ayiti pral vin achte nan men Sendomeng la? On ti machann ap leve nan kabann li a 5 è di maten, monte on tèt kamyon, monte on kamyonèt, pousyè, traka, mizè, pou l just vin nan fwontyè Sendomeng lan al achte ze. Donk, èske ze sa l pa t ka pwodui ann Ayiti? fin achte makawoni, spageti, elatriye. Donk, nou menm, analiz n ap fè a se, ki jan de bagay ke Ayisyen ap vin achte Sendomeng? Kilè otorite ayisyen yo ap panse a kore pwodiksyon lokal? Paske youn nan bagay ki bèl lè w kore pwodiksyon lokal, ou bay travay, ou bay posibilite pou jenn fanm yo, jenn gason yo, peyizan yo kapab travay. Mwen tou, ou ranfòse ekonomi peyi a. Konsa t ap ka gen plis enfrastrikti e t ap ka gen yon ekonomi ki plizoumwen stab. Youn nan dènye kesyon ke n genyen, si tout fwa ke otorite ayisyen yo pa ka ko kore pwodiksyon lokal e yo twouve yo nan obligasyon pou ta achte nan men Sendomeng, poukisa yo pa t ka jere yon lòt stil akò avèk Sendomeng? Poukisa negosyasyon yo pa t ka plis an favè ti pèp ayisyen an? Yo te ka di Sendomeng, oke, pa gen pwoblèm, ti machann ayisyen yo ap kontinye vin travèse nan fwontyè a pou vin achte lakay ou, pou kapab ranfòse ekonomi w lan, pou kontinye fè plis milyon dola ameriken sou mwen chak ane, men mwen menm, mwen egzije w, kantite sitwayen ke m gen lakay ou k ap pase mizè chak jou k ap pase, k ap travay ke w pa menm byen peye, ki pa menm ka gen yon asirans medikal, ke w revoke lè w pi pito. Kantite sitwayen sa yo ke w ap depòte, maltirize, elatriye a, mwen egzije w pou w regilarize yon nonb pou mwen nan tèl ane, yon nonb pou mwen nan tèl ane. Paske si komès ant Sendomeng ak Ayiti se tankou yon manmèl bèf, epi Sendomeng yo menm y ap souse l, anben nou menm, sof ti sa ke n ta kapab fè kont yo, ki ta kapab fè match la 1 a 1, match nil, se egzije yo de bagay an favè ti pèp k ap viv isit la, ti pèp k ap pase mizè isit la, ti pèp ki gen volonte pou yo antre nan yon stati migratwa legal, men yo pa ba yo twòp posibilite. Antouka, se yon bann kesyon nou pa si ke n ap janm jwenn repons non. Oswa, jouk kilè n ap jwenn repons? Antouka, nou menm Riquet Haïti, nou pa la pou n foure bouch nan koze moun, men nou detèmine pou n pot enfòmasyon an pou ou jan ke l ye a, nan bon ti mamit, san retire, san mete. Ou sèlman gen pou pran ti chèz ba w kwaze pye w, epi nou menm, n ap pot enfòmasyon an pou ou. Paske nou se je w, kote pye w pa ka rive. Se tout analiz ke n te gen pou ou pou jodi madi 27 oktòb la. Vin nan kòmantè, vin di sa ke w panse, n ap kontan brase lide avè w, jan ke n toujou fè l. Se te Ricky Haïti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibil pa ta sèlve l. Nou te kontan pote videyo sa pou ou, pa neglije pataje l avèk yon zanmi w pou ke w kapab kontinye ede nou avanse avèk travay sa. Pandan nou menm nou p ap janm sispann remèsye w pou lanmou, konfyans, respè ak bon konprann ke w gen pou travay sa n ap fè a. Si w poko abòne, klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, peze tout pou w kapab toujou resevwa notifikasyon nou yo lè n pibliye yon videyo. Otomatikman, ou fè pati de gran fanmi sa a ki se Ricky Haïti, platfòm pa w la. Randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Ale, nou renmen w anpil, fè anpil prekosyon.